Bonswa, bonswa, se zanmi pa w, Ajikatèk TV. E si w apèn rive sou chanèl sa, zanmi m, n ap mande pou bay videyo a yon like. Si w potko fè pati chanèl la, e n ap mande pou abòne avèk chanèl la, zanmi m. Yon fason zanmi pa m, w ap kapab rete konekte avèk chanèl sa ki se chanèl Ajikatèk e TV, zanmi m. Ou menm ki renmen travay la, zanmi, premye grenn bagay w ap fè pou nou la, mete like la pou nou. E menm lè ke m konnen, depi yè swa la, fanatik New York mwen yo ap soufri. E depi yè swa fanatik New York mwen yo ap soufri. Men m konnen moun Florida yo la, yè swa la nou teke, men jodi a la nou teke. Mezanmi, mete like yo pou nou silvouplè. E nan tiraj New York e Florida ki sot fèt nan 2h30 ak 1h30 lan la, nan New York yo te bay 965, 66 2 0. Ok? Nou pa bay anyen nan New York, e nan Florida yo te bay 411, 86, 28. E nou te bay premye lo nan Florida. Ok, men moun New York mwen yo m konnen n ap soufri. Men moun Florida yo la depi yè swa n ap goute. Men New York la la. E nou pral wè sa nou pral fè pou aswè a. Nou pral wè kisa nèg yo pral di avèk nou pou aswè a, paske moun New York mwen yo ap soufri anpil. Nou pral fin ekri boul ki pwobab yo la, aprè pou m ba nou boul pou n al jwe avè m la. Ok, e konsa n ap fè l. E premye boul e m jwenn daprè metòd mwen ki pwobab la, m jwenn premye boul sa la ki se 75. E aprè 75 nou jwenn 05. E aprè 05 zanmi m, boul nou jwenn ki pwobab, e selon metòd nou la, e nou jwenn 46. E aprè 46 nou jwenn 70. E aprè 70 nou jwenn 47. E aprè 47 nou jwenn 76. Mwen nèg yo pa vle bay 76. E aswè a n ap pran yon dènye chans avè l, paske kote nou wè y ap plede bay 66 sa la, 76 nan wout pou l bay. E n ap pran yon dènye chans avè l la pou aswè a la. E si 76 pa moute aswè a, kounye a, kilè nou pral bay li? Kilè nou pral bay li sou chanèl nou la? E se lè nou wè yo ba nou 33 oubyen 39, n ap bay 76. Si w wè 76 pa bay aswè a, e lè l ap soti, y ap bay 33 avan l, oubyen yo bay li ansanm a 33, oubyen yo bay 39 avan l. Ok, n ap pran yon dènye chans avè l pou aswè a. E aprè 76, boul n ap frape, n ap frape 10. Nou jwenn 10 nan metòd nou. La zanmi nou poko ba ou boul pou jwe avèk nou la non. E 10 la bèl anpil paske rezon yo bay 65 ki se ekivalan 10 dirèk. E yo bay 86 ki mache a 10. E gen posiblite pou 10 fè non l. E aprè 10 nou gen 31 nou jwenn nan metòd nou. Aprè 31 nou jwenn 96. E aprè 96 nou jwenn 36. E 36, m bay 36 vag. E aprè 36 nou jwenn 38. E aprè 38 nou jwenn 62. E zanmi sa yo la se boul ki pwobab selon metòd nou. Nou pral fin ba ou maryaj loto 4 yo la. Aprè pou n ba ou boul pou al jwe avèk nou. Premye maryaj w ap fè pou nou, n ap fè 10 46. Premye maryaj n ap fè 10 pa 46. Dezyèm maryaj, e n ap fè 10 47. Nou p ap kite sa atè. E answit la zanmi, e maryaj n ap fè pou mwen la, e n ap fè, e maryaj sa pou mwen la ki se 75 07, 75 70. E maryaj n ap fè pou mwen la, dènye maryaj, e n ap fè 76, 76 62. E answit la nou prale, e n ap fè la maryaj, e n ap fè maryaj sa pou mwen la, ban m swiv yon bagay. E n ap fè 80, loto 4, n ap fè 96 46, paske boul sa yo mache ansanm. E n ap fè 31 70. E n ap fè la pou mwen, n ap fè 05 75. E maryaj n ap fè mwen, dènye maryaj la. E n ap fè maryaj sa pou mwen la ki se 76. Ban m fè yon bèl refleksyon. Loto 4 n ap fè 75 10, dènye loto 4, 75 epi 10. Ok? E se konsa nou kanpe pou aswè a la. E nan maryaj yo, se sa n ap plis peze pou mwen. Sa e answit sa. Nan loto 4 yo, se sa. Sa e answit sa. Dakò? E rès yo, rès grenn ki rete yo, n a kore yo. E la zanmi nou pral ba ou boul pou jwe pou plis kòb avèk nou pou aswè a la. M pral ba nou boul pou jwe avèk nou pou aswè a la. Nou prale la, n ap ekri boul peze. E moun Nouyòk mwen yo, fanmi Nouyòk yo, frè m sè m Nouyòk mwen yo. M konnen n ap soufri anpil paske yè swa la nou rate Nouyòk. Men maten an la nan tiraj Nouyòk la la nou rate. Men aswè a la nou pral repanse bagay yo la. Ok, men nou prale nan lis nou la avan la. Nou pral nan lis sa la anlè a la pa t gen ki te bay nou tout wè. E nou wè yo bay 2 0, 2 0 egal 33, 19, 99. Nou poko konnen si n ap bay 33 oubyen 99 paske yo ba nou 19 yè swa. E se menm 19 sa ki pot 2 0 pou nou. Menm 19 yè swa sa ki pot 2 0 pou nou. E 17, jodi a 17, 17 egal 07. Jodi a 17, 17 egal 07, e nou gen 70. Fòk nou veye sa tou. E nou prale la pa gen ki te bay. Pa gen ki te bay, sèlman yo bay 11, 11 egal 78, m pa kwè nèg yo ka bay 78 ki te bay yè swa ankò. Apre sa la pa t gen ki te bay. Nou prale la, nou prale pou konpayèl yo kounya. Yo bay 2 0, 2 0 egal 55, 05, 50. E nou gen 05 nan metòd nou la, e s on bèl boul. E nou prale la, e nou prale la zanmi m pou 66. 66 egal 11, 16, 61. Nou pa gen yonn nan metòd nou. Nou prale pou 28. 28, 28, 28. 82, 28 egal 87, 37, 32. Nou pa jwenn yonn nan metòd nou. E nou prale pou, nou te gentan gade pou 2 0, nou prale pou 65. 65, 56 la, boul li se konpayèl se 06, 51, 01. E nou gen 01 pwobab. Nou gen 10, 01 la. E nou prale pou 86. 86 li menm boul li se konpayèl la, se 36, 81, 31. Nou gen 36, nou gen 31 la, e nou gen 36, nou poko konnen si n ap bay peze yo. E nou prale la pou 28, pou, oh, nou te gentan gade pou 28, wi. Nou gentan gade pou 11. 11 nan se menm li menm k ap pot 66, 16, 61, nou pa gen yonn. Piga nèg yo ba nou yon kout 61 aswè a la non. Paske yo bay 11 nan Florida, yo bay 66 nan New York. Piga nèg yo ba nou yon kout 16 aswè a la non, mesye. Piga nèg yo ba nou yon kout 16 aswè a la. Antoulèka, kòm nou pa t jwenn 16 nan metòd nou, antoulèka, kèt. M santi m ta retire yon boul, m ranplase l pa 16. M santi m ta retire yon boul, m ranplase l pa 16. E m ta retire omwen, m wè 62 pa bay, m ta bay 61. Antoulèka, n ap oblije pran l jan l ye a, nou pa t jwenn 16 nan metòd nou. E men l bèl, n ap oblije pran l jan l ye a. E premye boul n ap peze, n ap peze 10, menm jan nou te fè l maten an, n ap peze 10 kòm premye boul. E kòm dezyèm boul la, n ap peze pou mwen 70. Paske 70 sa li menm, rezon k fè m ap bay peze l. Yo ba nou 2 zewo k mache a 70 la. E pou 10 la li menm, nou te wè yo bay 65 ki mache a 10, 86 ki mache a 10. E n ap peze 46. Rezon k fè n ap peze 46 la, paske la zanmi yo bay 86 ki mache avèk 46 10. E 46 la bèl, n ap peze fò sou 46. E apre 46, n ap peze fò sou 96. Rezon, paske yo bay 11 ki mache a 96 la. Ok, yo bay 11 ki mache a 96, n ap kenbe 96. E answit la, zanmi m, nou prale la. E nou wè ke la, yo bay 56 ki egal 75, boul retounèl, men n ap frape l. N ap frape 75 kanmenm. E dènye grenn boul n ap pran chans nou ak 76, paske yo bay 66 twòp. Si 76 pa soti aswè a, n ap pran yon poz avè l. Yo bay 66 twòp. Ok, e konsa la nou kanpe pou tiraj aswè a la. Men 61 fè m pè l. Boul retounèl 61 fè m pè l anpil. Men malerezman nou pa jwenn li nan metòd nou. E nan boul n ap kouri, n ap kouri 05 dèyè 2 0. Ok. Moun boul pè yo, zanmi k ap jwe boul, non, loto 3 chif. Eskize m, nou poko nan boul pè. Metòd nou fè nou konnen prent loto a ka bay anprent 0 aswè a. Oubyen anprent 1. N ap kenbe prent 0 nou. N ap fè 0 10. N ap fè 0 70. N ap fè 0 46. N ap fè 0 75. Ok. Zanmi, se konsa la nou kanpe la. Se konsa nou kanpe pou tiraj aswè a la, loto 3 chif. Nou prale pou zanmi k ap jwe boul pè. Zanmi k ap jwe boul pè yo la, boul pè n ap frape pou mwen. Boul pè. N ap frape la, yo ba nou 86. Yo ba nou 86 la, boul pè ki mache avè l se 22. Yo ba nou 22. Yo bay 2 0, boul pè ki mache a 2 0 se 55. E apre 55, n ap frape 44 dèyè 11. N ap frape 44. N ap frape 44 dèyè 11. E kòm nou wè yo bay 66, n ap frape 99, loupin. Boul pè nou pral plis peze, n ap pran, n ap peze fò sou 44. Paske rezon, paske yo bay 11 ki mache a 44, e yo bay 65 ki mache a 44, 44 bèl, e answit n ap peze sou 55 dèyè 2 0, e dèyè 86 sa k ap plede bay la, n ap peze fò sou 22, E n ap kore 99. Dakò zanmi m yo. E zanmi ou menm k ap swiv nou zanmi mete like la pou nou. Menm lè ke New York la la n ap pran kou nan nou pran kou nan New York wi. Men moun Florida yo nou jwenn bagay men moun New York yo la aswè a n ap wè sa k ap genyen. Men zanmi yo pa bliye mete like yo pou nou. E n ap tande aswè a epi baw.